Guess I'm just a play date to you. Kerline, there you go, Kerline. There you go, Kerline, men Kerline, men Kerline. M ap mande chak moun k ap gade videyo sa, pataje l avèk yon zanmi w, e share li, kòmante, pa bliye ti bèl la ou wè a, kleng, depi w peze ladan, ou abòne. Si w fè sa, Bondye p ap manke pa beni w. Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Suscribirte a mi canal YouTube, por favor, por favor. Share li, por favor. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sa l ye e pou sa l ap kontinye ye nan lavi nou. Nou di Bondye mèsi paske Bondye ka itilize chak moun li vle, fason l vle, jan l vle, lè l vle. Se sa k fè mwen vin di nou vle antre nan tèren an. Amèn. Pou antre nan tèren an, ou pa ka antre nan tèren an konsa. M toujou pran egzanp de yon kiltivatè. Kiltivatè an, lè l ap antre, mwen menm se moun an pwovens mwen ye. M toujou pran egzanp de moun kiltivatè. Lontan, lè w wè granmoun yo pral prepare tèren an, kisa yo fè? Yo pa janm ale konsa de bra balans, jan yo konn di an. Menm jan w wè kounya la, avèk monn lan ki chanje a, avèk teknoloji an, kisa w wè moun fè? Lè moun yo pral nan tanp lan, yo bliye si yo gen Bib, yo bliye si yo gen chan desperans. Paske chan desperans, Bib la se zam nou li ye. Kounye a la, piske teknoloji a avanse, nou genyen, nou itilize telefòn, men pafwa tou, konn genyen, pa gen sinyal. Amèn. Glwa a Dye. Lè w ouvri Bib lan, ou jwenn tout bagay. Men pafwa, predikatè a k ap preche a, li di konsa, ouvri Bib. Lè w ouvri telefòn, ou pa gen telefòn, telefòn sou chè, telefòn nan asanble, telefòn nan tout bagay. O, amèn. Lè ou ouvri telefòn nan, ou gen dwa se yon tèks mesaj ou resevwa. Lè ou pran telefòn nan, lè ou konnen se Sòm 91 w ap chèche, se pa sa, se tèks la, l ale yon pa yon lòt zanmi. Se sa ou te bezwen. Ebyen, n ap wè granmoun lontan yo, lè yo prale nan jaden, yo pa janm ale konsa non. W ap wè yo gen yon djola nan do yo. W ap wè yo pote dlo. W ap wè genyen tou ki konn pote rad pou yo reyitilize lè lòt rad sa sal. W ap wè yo gen wou yo, yo gen koulin yo, yo gen machèt. Amèn. Lè tèren an, amèn, pafwa tèren an li konn gen anpil foumi ladan l. Amèn. Mwen konn wè kisa yo fè, lè yo pran sa yo rele wou. Ou menm k ap gade m, yo rele wou. Wou a, lè w antre nan tèren an, tèren an gen anpil zèb. Amèn. Ou pa ka gen mayi a nan men w pou w ale pou plante l nan zèb sa. Li p ap leve. Oubyen foumi ap manje l. Ou menm kisa w fè avan ou bezwen mayi a pou manje, ou bezwen pra kongo, ou bezwen patat, ou bezwen manyòk, ou bezwen sa w bezwen an pou w rekòlte nan jaden an, kisa w fè? Ou bezwen yon wou. Sa w fè pou w ap prepare tè a? W ap prepare l, amèn, glwa a Dye. W ap sakle tè a, w ap sakle tè a, amèn, jiskaske lè w fin sakle tè sa, amèn, kisa w fè? Ou rasanble tout zèb yo, amèn. Lè w fin rasanble tout zèb yo, kisa w fè? Ou brile tè a. Kèlkeswa sa k te ladan, foumi k te ladan, w ale w plante l, amèn. Sa fè ou gen yon espwa. Glwa a Dye, amèn. Sa sa vle di pa la nan moman sa? Amèn. Fon lavaj. An nou fè yon lavaj. Menm jan tout ane a, amèn, glwa a Dye, tout ane ki kòmanse. Nou vin pran tout batanklan nou yo. Lè nou gen kay, nou mete tout vesèl nou yo deyò. Lè nou gen kay, nou mete tout ranyon. Ranyon sa vle di tout vye rad ki te anba kabann. Nou retire tout nèt pou nou pwòpte kay la. Nou retire tout nèt. Nou lave tout vesèl. Nou chèche tout bagay. Lè nou fin lave yo, nou foubi yo, nou mete yo deyò pou yo bèl. Apre sa pou yo antre. An nou fè nan moman sa, an nou fè yon reflechi. An nou fè yon inventory nan lavi nou. Etire tout sa k pa bon nan lavi nou. Ògèy nan lavi nou. An nou etire sa, ipokrizi, jalouzi. Amèn. Nou bezwen yon lavaj. Lè nan mwa desanm, fò nou pentire. N ap pentire kay nou, n ap lave tout sa k te nan kay la. Ebyen, an nou fè yon repase nan lavi nou nan moman sa, sitou nan mwa sa, an nou fè yon repase. Gen anpil moun ki pral, tout sa yo te genyen, y ap al jete yo. Ebyen, sa nou gen nan lavi yo, jete yo. An nou fè yon òldefas nan lavi nou. Amèn. Si w t ap fè bak, Gloire à Dieu! Si w t ap fè bak, an nou fè avan. An nou pran men. Gen youn ki chita atè a, an nou pran men l pou nou mache ansanm avè l, pou n al chèche sila yo nan moman sa ki mare. Amèn. Gen anpil moun yo mare. Gen anpil moun, amèn, ki genyen nan lemonn antye, genyen ki pral fè jijman ansanm avè yo. Gen moun nan moman sa ki mouri inosan. Malgre sa, ou pral jije. Gen moun se nan madan jwa yo mete w pou al jije. Mwen vin di w chèche lapè avèk Senyè a. Pa chèche lapè nan men yon moun. Pa chèche lapè nan yon grigri. Pa chache lapè nan yon zorinsi. Pa chèche lapè, amèn, nan yon gode dlo. Nou pral chèche lapè sa a yo rele Jezi de Nazarèt. Se sa k fè mwen envite w. Ou menm kap gade video a share li amen ou pa bezwen Bondye pap manke pa beniw gloire à Dieu c'est l'Eternel qui est Dieu nou di Bondye mèsi nou di Bondye mèsi nou egzalte nou salmodye non Senyè a amen Bondye son on parapli li ye pou nou Bondye amen son parapli li ye depi ou kanpe anba parapli a lapli solèy Amen lapli te mèt ap tonbe wap pare enben piske w anba lonb Bondye lè baka a vini pou l ta vale w ou kouvri anba lonb de Dye vin non vin non vin non vin non vin non ou pa wè menm jan tou gen anpil moun yo gen kay yo kisa yo fè yo met kamera nan kay yo men lè ti pyè antre lè ti jak antre yo ka wè ki moun ki antre yo ka wè ki dega E ti pyè fè nan kay la. Malgre tout kamera ou genyen nan chanm ou, malgre tout kamera ou gen nan antre lakay ou amèn baka antre li fè sal vle baka antre li baw kalòt janl vle baka antre nan timoun ou janl vle l antre nan timoun ou janl vle l antre nan ou menm janl vle men lè kamera syèl la sou ou amèn lè kamera Syèl la sou ou, ou pwoteje, ou kache. Se sa fè di nan Sòm 91, Dieu est pour nous, li se refij ou, li se apui ou. Ebyen se sa k fè li di li pap kite w kase pye w sou oken wòch. Li di moun k ap veye sou ou a, li pap dòmi. Ebyen piske moun k ap veye sou ou a, alelouya, li pap dòmi, li pap kabicha, m envite w. Mwen menm nan moman sa, si m ap fè pòs nan moman sa, Si m fè 24 è de tan, m ka fatige. M ka fè yon jou, 2 jou, amèn, mwen pa dòmi. Men lòt 3 jou a, m ap kagou. Men moun sa, li di konsa li p ap dòmi, li p ap kabicha. Amèn. Apiye w sou li. An nou apiye nou nan Kris. An nou nan Kris. Kris, li bay sekirite. Kris, li mache avè w. Kris, lè w nan volan, nan aksidan. Amèn. Glwa a Dye. Amèn. Nou di Bondye mèsi alelouya ou menm jèn fi m santi de 2 zan de 3 zan kote gen e sentespri Bondye toujou ap pale nan lavim gen anpil fi nan moman sa pou yo santi yo byen se nan yon mari yon moun pou yo santi yo alèz pou yo santi yo viv chèche paw m sonje lèm jèn fi plis moun m te konn jwenn ap pale ansanm avèm se mesye marye m konn di konsa menm jan. Menm jan ou jwenn yon fi, ou met yon bout fè nan dwèt li, m ka jwenn yon bout fè. Enben gen moun konnya, alèkile konnya, kisa yo fè? Depi yo gen yon lòt moun nan men yo, sa yo fè? Yo achte yon poupe. Pandan y achte poupe a, e m te gen pou m fè sa, m pa ki ta achte l pou m te ka moutre w. E m santi se sa k t ap pale avè m. Yo gen yon fil nan men yo, yo gen yon egwi nan men yo, yo gen yon lajan nan men yo. Amèn. Alelouya. Amèn. Pandan zye sa, se zye poupe a, kisa yo fè? Yo gen yon kreyon, yo pete zye gason an pou gason an ka pote lajan ba yo. Enben, kote pati Bondye ba yo pou yo sèvi a, yo pran lajan, yo foure lajan ladan l avè dè mo. Piske yo jwenn mo a, tou, piske tout sa yo di, moun nan pote lajan ba yo, kisa yo fè? Yo sèvi avè l. Enben, egwi la, yo pran egwi la, yo koud zye yo, zye moun nan, sa vle di yo pete zye moun nan. Jezi ap vini. Jezi ap vini. Ou kite anpil moun ap soufri. Jezi ap vini. Alelouya! Jezi à la porte. Ou gen lajan, byen se vre. W ap woule oto, byen se vre. Ou gen bèl machin, byen se vre. Jezi à la porte. Chèche pa w. Chèche pa w. Chèche pa w. Ou mèt te fè tout sa pou fè. Lè gen pou l ale, l a prale. Egzòd 14, vèsè 14, se sa fè li di, Letènèl ap konbat pou ou, se pou w ret an silans. Mwen vin di w, ma sœur, ret an silans. Mon frère, ret an silans. Jèn, ret an silans. Mon ami, ret an silans. Le monde entier, ret an silans. Paske layè a, li gen pou l vannen. Nou va rete veyatif, paske mèt latè, li genyen pou l vini. Amèn. Mèt latè gen pou l vini. Mwen vin di w nan twou w ye a, souke kò w. Gloire à Dieu, souke kò w nan moman sa. Jésus à la porte. Kretyen, reveye nou. Men nou pa konnen kilè Jezi ap vini. Reveye w! Jésus à la porte. Reveye w! Jezi pa lwen pou li vini. Mwen di sa ankò, ou menm k ap gade, subscribilte a mi canal YouTube, Sherley. Bondye p ap manke beni w. Amen. Gloire à Dieu. Amen.